Bebe! Ah, ou mechan anpil wi, cheri. Poukisa w di m mechan anpil la, cheri? Paske w se yon ras kabrit, bebe. Se pa sèl mwen non ki ras kabrit. Ou menm tou w se ras kabrit tou. Manti, m pa okenn ras kabrit. Ou pa menm wont menm, mwen menm antanke ti sè w ki grandi nan men w, ou pa pè ou foure gwo tòlpin ou an nan bòbòt mwen. Ah, ti sè, bon lè m t ap foure la ou t ap gouyi, ah, ou pa vle vin di sa kounye a? Ou te vle m pou m pa t gouye? Bon jan bwa sa te dous la. Oh! Hey! Men cheri, m pa vle ou pale pawòl la non bebe, paske si pawòl sa pran lari, humm, pa gen dlo non k ap ka avè nou. Ou genlè pa branche pitit. Ti videyo n te fè avan yè a, li gentan pran lari wi. Pawòl tout bon pale a la ti sè. Wi, e mwen sezi lè m wè moun yo ap pale pawòl la sou rezo a. Ah, kounye a, menm tèt mwen non m pap ka sòti nan lari paske se tout moun ki pral rele m ras kabrit. Rele w ras kabrit la pa vle di anyen non, men si lè w ap pase yon kote epi tout moun ap fè.